Nou salye chak moun k ap gade videyo sa e sou chanèl sa ki se ja, ki siyifi Jeunes en Action. Nou gen yon bèl refleksyon ke nou vin pataje ansanm avèk ou aprè midi a, yon bèl sijè e ki se byen kòman ou kapab pèmèt ane 2020 an ou kapab pou kòman ou kapab transfòme ane sa a kòm yon ane de reyisit pou ou. Sètadi, se pa ane 2020 an an swa ki kapab yon ane de reyisit pou ou, men se ou menm ki kapab fè ane 2020 an kòm yon ane de reyisit pou ou. Alò, rezon ki pèmèt ke nou pouse pou nou pale de tèm sa a aprè midi a, se paske, piske nou atame yon nouvèl ane, ou toujou jwenn anpil moun pandan moman sa yo, lòske n ap travèse de yon lòt ane, ki toujou fè dè swè avèk zanmi ke yo genyen, avèk fanmi ke yo genyen, dè swè de pwosperite, de pwogrè. Men, depi nou ne, depi nou fèt, nou toujou ap viv bagay sa yo. Nou toujou ap tande swè sa yo. Nou toujou jwenn moun k ap pwononse dè swè sa yo sou lavi nou. Men epoutan, dèzane pase, dèzane pase, sa pa vle di lavi nou chanje, anfèt. Sa pa vle di swè ke moun yo fè nou yo, nou arive e wè yo reyèl nan lavi nou. Ebyen, aprè midi a, nou vle ba ou kèlke konsèy pou kapab konnen kòman ou kapab fè ane 2020 sa a kòm yon ane de reyisit pou ou. Avan tou, mwen se Laurent Bruno, mwen akonpanye de 2 gran zanmi. E aprè midi a, mwen genyen, e a goch mwen se frè Watson Joseph. Watson Joseph, e mwen gen a dwat mwen se Guerrier Hollander. Guerrier Hollander. Byen, alò, e mesye yo pral bay pwen de vi pa yo sou sijè sa a, se kòman ou kapab pèmèt ane 2020 an yon ane de reyisit pou ou. Frè Watson, kòman ke ou konprann sa? Atravè de tout swè ke ou kapab fè yon moun, yon moun kapab fè yon lòt moun pandan ane 2020 an, men èske se sa ki reyalite a? Lè w di yon moun, ou espere 2020 an li fè pwogrè, ke l marye, ke l pwospere a touzega, èske se sa ki kapab pèmèt moun nan reyèlman vre, e ane 2020 an, li kapab wè swè sa yo konkretize nan lavi l? Bon, pou mwen kapab reponn kesyon sa, sè ke pou mwen menm, lè yon moun di sa se yon bon bagay paske li motive w avanse, lè ane ap kòmanse moun nan di w konsa mwen swete w gen sante, mwen swete tout bagay amelyore pou ou, tout bagay mache byen, benediksyon, pou w kapab fòme yon fanmi, gen anpil lòt bagay. Sa, pou mwen menm, se senpman yon ankourajman pou w kapab fòse, pou w kapab lite, pou w kapab jwenn sa ke w bezwen. Men ou dwe bay yon pa an avan, ou dwe lite, ou dwe bat pou w kapab travay, pou w kapab genyen sa ou gen kòm rèv la. Ou pa kapab reyisi yon rèv san w pa travay pou w kapab reyalize. Sa vle di, tout sa nou gen nan tèt nou, se mete Bondye an premye plas nan lavi nou, priye, bat pou nou kapab chèche mwayen pou nou kapab reyalize sa. Jou an jou, ti kal an ti kal, n ap wè kijan n ap fè rèv nou reyalize tout bon vre. Byen, mèsi frè Watson Joseph. E se byen, sètadi swè yo yo bon, yo se men yo sèlman la pou ankouraje nou, pou louvri zye nou, men pou nou rann yo konkretize nan lavi nou, reyalize nan lavi nou, pou nou viv reyalite e swè yo, se nou menm ki pou batay pou nou kapab arive reyalize yo. E pou ou menm frè Hollander, kòman ke ou konprann sa? Kòman ke ou konprann pwopo sa yo? Non, pou mwen menm, pwopo yo, m plis wè kòm yon tradisyon, men se pa, an reyalite, se pa ou ki pral fè moun fè pwogrè nan ane an. Esansyèlman, antanke jèn, paske lè yon moun di w fè siksè, men met nan tèt ou se kisa w gen pou fè siksè an. Paske il sifi ke e ou gen yon bon refleksyon tou, e sitou nan anviwònman kote w ap viv lan, eseye pou anviwònman sa enspire w de sa k ap mache avè l. Paske fè siksè an pa depan de pwòp tèt pa w, men depan de sa w pral mete an aktivite an. Donk pou mwen menm, se chak moun k ap gade videyo sa, espesyalman jèn yo, pa atann de sa moun nan di w lan, w pral kwaze men w, imedyatman moun nan pwononse yon pawòl sou vi w, se pawòl la k pral fè travay li, men bat, bat pou se ou menm ki travay ak pawòl sa pou w kapab reyisi nan lavi a. Men frè Orlande ou di siksè a li pa depann de pwòp tèt pa w. Kòman w eksplike sa si se moun nan ki pral antre pran aktivite a, se li menm ki dwe panse, ki dwe reflechi e ki pou antre pran aktivite a. Men kòman ke ou eksplike lòske ou di siksè a pa depann de pwòp tèt pa w? Lè m di siksè a pa depann de pwòp tèt pa w lan, pa egzanp, Bruno, Bruno moun pa siksè, men sa w gen anndan w lan se li ki siksè a. Ou wè sa m vle di w la? M dakò sa. E se byen. Sètadi, se sa w gen anndan w lan. Se li menm ki fè w, ki fè w, ki fè mwen menm Bruno. Egzakteman. Se sa k pèmèt m fè siksè, men se pa le non. Egzakteman. Sètadi, kapab gen anpil de gran òm ki rele Bruno, ki se de gran, men pa paske m rele Bruno mwen menm tou, si m pa gen yon motivasyon menm avèk gran òm sa yo, alò gen anpil gran òm vre k rele Bruno. Non, pa gen anpil gran òm vre k rele Bruno, men, sètadi mwen menm tou, m se yon gran òm, men se mwen pou fè m yon gran òm, se pa non an. Alò, e sè byen, e mes chers amis, nou bezwen gen yon lòt motivasyon, sitou pou nou menm les jeunes e ayisyen. Mwen menm depi m ap grandi m toujou jwenn de moun ki swete, ki fè m de mwen e de swè. Men sa pa anpeche ke m toujou pase ane yo, ou pa wè reyalite swè yo reyèlman vre. Sètadi, se paske m santi mantalite a, nou souvan panse, piske manman m di m li swete ane a ke m fè pwogrè nan lekòl mwen, epi nou sèlman konte sou sa, ou pa janm etidye, ou pa janm travay, paske manman w oubyen papa w di, e pitit fi m oubyen pitit gason m, ke w fè siksè pandan ane 2020 an, epi ou pa lite avèk lekòl ou. Ebyen se lè wap, se wè wap wè ane a fini, se swa w double klas la, epi ou pa wè kisa ke w regle. Pandan petèt gen moun ki di, m swete ane a ke w marye. Bon, yo swete w pou w marye ane a, ou pa menm gen mennaj. Non, menm jan, menm jan, men, a bon, antouka, m pa antre nan lojik sa, mesye. Byen, alò, ou pa menm gen mennaj, men yo swete w marye, epi w rete konsa, ou di, ane 2020 an m ap marye. Gen de lè moun nan menm di amèn wi. Li di ane 2020 an, m ap marye kanmenm, men menm mennaj li pa genyen. Alò, pandan yo fè w swe a kounye a la, ou menm kounye a la, si w vle marye 2020 an vre, alò ou dwe kòmanse, si se priye w pral priye, pou Dye ouvri zye w, ou konprann, si w yon bèl ti demwazèl, si w yon bòn e fanm, ou dwe al fè sa. E konsa tou, si se yon ti sè Polèt, ba yo ka mache w a sè Polèt. Ou konprann? Di frè sè Polèt ti bagay la, pou e ane a pou marye. Anplis de sa tou, ou dwe avize tou e mwayen ekonomik ou, kapasite ekonomik ou, kòman sa ye, kisa ke ou genyen deja pandan ke ou vle marye 2020 an. Alò se tout sa yo. Sa di se pa swè a an swa, men se ou menm ki pou pèmèt swè a li reyalize. Se pa ane a an swa k ap vini ansanm avèk ni pwosperite ni pwogrè pou ou, men se ou menm ki pou fè ane a yon ane de pwogrè pou ou. Frè Edson, ou t ap di yon bagay? An pale de sa frè Bruno t ap di a, mwen reyalize yon bagay. Anpil fwa vre e nou vle swiv yon bagay, nou vle devni yon bagay, men kisa k manke nou? Detèminasyon. Detèminasyon, wi. Ou vle reyalize yon bagay fò w sakrifye anpil bagay pou w kapab rive. Sakrifis la vo anpil. Anpil fwa, frè Bruno te trete yon pwen ki trè enpòtan, sitiyasyon ekonomik nou. Kijan n ap jere lajan nou? Anpil fwa, w ap travay, an nou, isit la se reyaz nou genyen, pa vre? W ap travay pou 1200 reyaz, ou fè kredi pou 800 reyaz. Vwala. Kisa w ap fè? E ou vle marye 2020. Ou vle marye 2020. Ou vle fè yon kay 2020. Imajine, fò w konnen ki, fò w konnen kijan w ap administre lajan w. Byen. Se pa sèlman lajan non, ni tan w, tout bagay. Tout bagay nan lavi a merite yon tan, merite yon sakrifis e merite yon travay. Byen. Alò, se trè byen. Nou santi nou kontan pou nou te pote mo de konsèy sa yo pou ou, ki se fè ane 2020 an gon lòt imaj pou lavi w. Fè ane 2020 an kòm yon ane de debi pou ou menm ki potko kòmanse, e ou menm ki te deja kòmanse yon bagay, nou ankouraje w pèsevere, kenbe pli di, afen ke ane a ou va fè plis siksè atravè sa ke w antreprann nan. Mesye, m pa konn si nou gen yon dènye mo e pou nou kapab tèmine. Sof ke pou m te ka ajoute, atravè plizyè pawòl ke m konn tande, pa egzanp, moun nan konn gen yon règ, imedyatman ane an chanje, pa rapò a nonb de laj li genyen an, li vin pase yon trè sou pwojè l te genyen an. Men non, men se pa sa. Men eseye pito si w ka antreprann yon lòt bagay, men pwojè an te dwe toujou kache la, jiskake ou arive reprann li. Donk, sa m swete pou nou menm, se pa pou nou gen yon konfyans an swa, etadi kwè nan tèt nou, e rete pozitif, e konsa n ap avanse pou ane an devni yon ane de pwogrè pou nou. Byen, mèsi. Frè Watson. E pa bliye li pa janm twò ta, sèlman depi w gen espwa w travay, li pa janm twò ta. Se sèl sa m te. rive pou mwen. Byen, alò nou kontan pou nou te pataje ti refleksyon sa ansanm avèk ou e k ap itil ou, ou menm ki renmen videyo a, ke ou pataje l, ke ou abòne chanèl la, ke ou like chanèl la, fè de kòmantè pou sitou pou ankouraje nou. Mèsi bokou. Deja n swete w yon bòn ane, ke ou fè ane 2020 an yon ane de siksè pou ou. Mèsi.